Yes. Kijan yo pran kontwòl nou antanke pèp? Kijan yo pran kontwòl nou antanke moun? Kijan yo pran kontwòl nou menm antanke yon nasyon? Kòman n fè rive kote n rive a la, and then pou n rive nan yon pozisyon ke n pa ka sòti? Nou konprann? Videyo sa p ap long, m ap just vle pou m fè nou konnen egzakteman men a kisa n ap deal, malgre nou pa vle konprann egzakteman kisa k gen la, but sa k gen la men li anpil. Lè w pran isit Ozetazini, Etazini pa janm pale de China nan news, paske se China ki gouvène Etazini. Sa m pral di a la, fòk ou gen yon gwo lespri pou konprann li, ou konprann? So, e sa fè m di nou men, wè bagay yo nan lòt nivo dimansyon. Wè bagay yo nan lòt nivo panse. Nou konprann? Paske m di nou sa, men, nanm nou, lespri nou, men, se sa k ap sove nou. Se pa politik, se pa plezi, se pa beng, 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 whatever jan nou di l la, men. Nou konprann? M di nou sa deja, se nanm nou, lespri nou k ap sove nou, men, ansanm avèk lanati, ou konprann? So, Etazini, yo pa janm pale de China nan news. CNN pa janm pale de li, Fox News pa janm pale de li, okenn lòt radio station pa janm pale de sa. Sa pou nou konprann, Lachin kontwole Etazini, men kounye a la Lachin ap kraze, ou konprann? Ou p ap wè l nan TV. Tout sa w wè k rive China men, se yo kounye a la Etazini ap bat pou l fè. Ou konprann mwen? Epi ki moun ou panse Ayiti ap swiv, se Etazini. Ou konprann mwen? M di nou sa deja men. Pou moun k ap mande pou Lachin vin gouvène Ayiti yo, e konnen nou pa konnen egzakteman kisa ki China men. China responsab Etazini jiska 1 jiska Z. Ou konprann? Paske tout manje isit Etazini fake, manje yo, yo pa natirèl vre. Vrèman manje ki natirèl isit Ozetazini yo sòti nan island yo. E manje sa yo byen chè isit nan makèt. Manje ou wè ki nan Walmart, ki nan lòt ti store, bagay tout moun regular moun al achte yo. A vle di moun ki ap viv, kòmsi nou ta di w men like, anba gouvènman an. Paske se manje sa yo nou manje, nou manje manje yo, se manje ki pote vi vre. Manje yo pa pote vi vre, men paske manje yo pa òganik. Ou konprann? Lè w gade, ou mèt ale men, pou w ka verifye sa m ap di a, ale nan nenpòt store men. Si store w ale a men, li pa yon like Whole Food Market kote yo vann manje òganik, depi ou pran l, ou koupe l, menm bannann, bannann gen grenn anndan l, ou konprann, pòm gen grenn anndan l, a vle di, melon gen grenn anndan l, ou konprann mwen? Youn nan bagay sa yo, lè nou koupe yo, bagay sa yo pa gen grenn anndan yo men. N ap manje bagay yo, nou pa janm konn sa n ap manje. Nou pa janm poze kesyon, nou lezi, nou pa janm fè ankenn rechèch. Se pi gwo pwoblèm nou. Kòman nou fè rive la, se sa m toujou ap pale a. Nou distrè. Ou konprann? Distraksyon, se konsa yo mare lespri nou menm. Yo konnen nou renmen plezi, ou konprann? Espesyalman gade jenès ayisyen an pou wè nou fokis nan bòdègèt. Bon, bagay ki rele konsyans lan menm, sa nou voye l jete. Ou konprann? E n ap pale de chanjman. Lide nou, nou pa gen sa ditou. Ou konprann? Nou p ap ka chanje menm si nou pa gen yon moun diferan anndan nou menm, si nou p ap panse diferan menm. M toujou di nou sa menm. Reveye sou reyalite a menm. Tande moun k ap pale verite. Sispann tande vye radyo Ayiti yo k p ap pase anyen serye menm. Se menm radòt politik yo ap pale de menm radòt yo, menm vòlè yo ap pale de menm malpwòpte yo menm. Sa vle di se pou sa yo peye nèg yo pou brainwash nou konsa pou nou pa janm ka jwenn bon enfòmasyon ki pou fòme nou antanke moun. Ou konprann? M toujou di nou sa deja menn. Bon, teknoloji a menn, li vin la menn pou l reveye nou menn, li lè pou nou mete nanm sou nou menn, pou nou fè yon lòt wout. Ay, tout enfòmasyon yo la menn. Pozitif menn. Èske nou pare pou n al chache bon jan enfòmasyon pou nou chanje moun nou ye a menn? Bon, pèsonn pa vle fè. Nou chita sou mouda nou, nou panse kòmsi n ta dwe gon moun k ap vin chanje nou menn. Se pou sa menn, tonnè boule m, nou fèk kare menn, rete nan pozisyon n ye a. M di nou sa deja. Lavi a senp, li bèl. Sispann panse kòmsi m ta di w lavi nou pa konplè. Gen moun ki pi mal pase w k ap viv. Ou konprann? Gen moun ki pa gen de pye isit la Ozetazini, pa mank on ponyèt. M wè k ap fonksyone nòmalman akoz yo gen lespri. Paske se la m vin rann kont tout bagay la se nan may li ye. Li pa lòt kote. Depi w konn kòman pou itilize may ou, w ap jwenn tout sa w bezwen. M toujou di nou sa menn. Pou m tounen bak kote m sòti a menn, isit Ozetazini menn, yo pa janm pale de Lachin. Paske se Lachin ki gouvène nou. Menm sosyal sekirite nou menn, se nan men Lachin li ye. M di nou sa deja menn, si n ap chache bon enfòmasyon, n ap jwenn. Ou konprann? Se yo menm ki fè rad, se yo menm ki fè tout bagay menn. Annik just voye yo isi epi yo met label sou yo. Ou konprann? Nan yon sistèm konsa, man, sa vle di si m responsab manje lakay ou, man, si m responsab tout bagay lakay ou, man. Isit Ozetazini, tout sa w wè yo, man, tout se fake manje yo ye. Anpil ladan yo, man, nan laboratwa yo fè yo. Yo transpòte manje sa yo, man, pa soumaren yo pase yo anba lanmè, vin distribiye yo la pou moun manje kaka, man. M di nou sa deja, man. Si nou pa konnen egzakteman kòman pou n fonksyone, n ap mouri. Espesyalman si w se yon Ayisyen k ap viv isit Ozetazini, ou konprann, fòk nou sispann bwè soda, man. Bon, menm dlo n ap bwè a, m toujou di nou sa, man, li pa bon. Ou konprann? Paske dlo n ap bwè a, man, li chaje florid ladan l. 35 pousan florid. E tandiske kò w require 70 pousan water. Kò w, 70 pousan dlo ki ladan l. Sa vle di plis dlo w bwè, man, se plis vi w ap genyen. Plis fwi ou manje, se plis vi w ap genyen. Vyann pa bon pou nou, ou konprann? Rezon ki fè, man, twazyèm je nou fèmen, m toujou di nou sa, man, n ap mal fonksyone espirityèlman, man, ou konprann? Paske nou pa konekte a spirit nou ditou. Nou pa konn anyen antanke yon pèp. Nou pa konn anyen vre. Ou konprann? E m di nou sa deja, man. Fòk nou ka fè diferans, man. Ki moun ki kontwole Etazini? Ou konprann? Etazini kontwole pa Lachin. Ou konprann? E m di nou sa deja, ouvri je nou, man. Tank nou ouvri je nou, man, n ap wè bagay yo pa nan plas yo, man. Se yon gwoup moun, yon gwoup fanmi moun ki mete limanite kote l ye la. Tout peyi nan lemond sou kontwòl. Ou konprann? Tout gouvènman se menm gouvènman an. Kounye a la, se pwojè yo, man. Se sa kounye a la nèg yo ap try pou yo fè. Fè tout mond lan gouvène pa yon sèl gouvènman e ki p ap bon pou nou. M di nou sa deja, man. Depi nou asepte pou n pran mak bèt la, man. Nan antre l anndan nou, nou kaka, man. Lè sa yo pral kontwole jan nou panse, konsyans nou, man. Tout sa nou fè, y ap wè, y ap konprann egzakteman kisa n ap regle. M di nou sa, man, se sa yo k verite a, man. Tout gouvènman, man, nan lemond, moun sa yo peye tout gouvènman pou fèmen bouch tout moun, man. Epi yo regle sa y ap gen regle a. Yo vann nou bay dyab. Fòk nou rekonèt egzakteman, man, vrèman vi a, vrèman konsyans, vrèman vi a, man. Se anndan nou, man. Ou konprann? Bondye te kreye tout moun, man, pou tout moun te viv alèz. Ou konprann? Pa kite ankenn moun ban nou manti. M di nou sa, man, legliz pa nan enterè nou, man. Tout legliz sa yo, man, ki gen Ayiti a, man, ou pa janm jwenn yon enstitisyon legliz k ap ede moun, k ap bay moun lajan, k ap di moun men sa pou yo fè, k ap ede moun. Youn nan nèg yo, man, pa janm ede moun, man. Menm isit Etazini, man. Ou konn pou ki rezon? Paske yo pa kapab. Paske misyon yo, se pa pou yo ede w. Misyon yo, se pou yo kenbe w kote w ye a, men nan lapèrè. A vle di ou gen nouvèl, news, k ap ba w yon lòt bagay, ou gen Bib la nan men w ki se yon ajannda, ou pa wè sa. And then, pastè yo, yo menm ki nan legliz la, djòb pa yo, se pou yo kenbe w kote w ye a. Men, kòsimnado, fò w panse ke Jezi Kris ap vini pou l sove w. Men, m di nou sa, men, bagay sa, men, se pi gwo mal li ye, men. Depi w se yon moun ou ka reveye nan kaka sa, men, ou reveye, ou wè sa k ap fèt la, men, ou se yon moun Bondye beni, ou se yon moun ki sipoze, men, ap pale yon bagay ki pozitif, men, pou ede pèp sa, men, sòti kote l ye a. Paske m di nou sa deja, nou konnen kòman pou n viv. Tout konesans nou anndan nou. Si nou fè meditasyon, men, yo, n ap vin sitèlman smart, n ap vin sitèlman entèlijan, pèsonn p ap ka kontwole nou, men. M di nou sa deja, men. Si w wè w manke enfòmasyon, men, ou wè w sanble yon gwo nonm, enben, kisa k nonm nan ou, men, ke lespri k anndan w lan, men. A vle di ou still yon timoun anndan, ou pa fòme tèt ou, ou pa konn anyen, ou konprann? M di nou sa deja, men, tande bon enfòmasyon, men, tande verite. Lè n rive sou li, e pa kouri pou n kouri. Chita, tande. Lè nou konnen egzakteman, men, Etazini kontwole pa China, lè sa n ap vin wè nan ki kaka nou ye nou menm. M di nou sa deja, men. Yo fucked up nou, men. Yo fè nou, Clinton antre anndan peyi a, yo vann tout richès peyi a, men. M di nou sa deja, men. Pou nou jwenn vi, fòk nou konekte avèk lanati. Nèg yo pa mete yon sistèm kòmsi m ta di w, men, pou yo ranplase chabon. Pou jis kounye a, men, nou nan 2020, n fèk ap koupe pye bwa. Epi n chita legliz ap radote. Ou konprann? M di nou sa deja, epi n chita nan pran plezi, nan fè kaka, men. Nou pa genyen bèt nan kò Ayiti, men. Nou tiye tout nou manje. M di nou sa deja, epi n ap pale pou Bondye vini. Sèl fason pou lapli tonbe, men, fòk gen pye bwa, men. Se pye bwa, men, ki oksijèn. Se li k bay dlo. Way kay blan, tout bagay ap fonksyone nòmal. E nou menm Ayiti, men, nèg yo, nou chita, n ap tande moun k ap pale kaka nan zòrèy nou, men. M di nou sa, li lè li tan pou nou reveye, men. Mantalite a, men, chanje lide n l ap fucking chanje lavi nou. Paske se sèl fason pou nou viv. M di nou sa, men, moun k ap kontwole nou yo, chache konnen egzakteman kiyès ki kontwole yo. It's always something, ou konprann, behind something. It's always level behind level. M di nou sa deja, men, fòk nou prete atansyon ansanm avèk vrèman sa k genyen yo, men. Paske gouvènman nou genyen Ayiti a se yon pakèt ti visye nèg yo ye, men. Yo vann nou, men, jis pou yo ka al viv yon bèl vi paske yo pa t genyen l. Tout moun t ap fè l si yo te nan pozisyon. Ou konn pou ki rezon? Paske yo pa gen konesans, yo pa gen anndan, yo pa gen konsyans, yo pa gen Bondye nan yo menm. Tout moun, ou konprann mwen, men kòman l ye. Nou fòme menm jan, nou tout, a vle di nou vin gen menm objektif, yon bèl vi. Epi, ki mele w ansanm avèk moun k ap manje kaka a menm? That's how we see life. But it's not good. Panse a konsyans nou, e sa m di nou menn. Bondye sèlman konekte a moun ki gen konsyans. Mèsi anpil.